Kòman nou ye? Mwen salye nou tout alawonnbadè. E nou menm, nan bò kote pa nou, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou valorize y. Men pandan moun nan ap viv, pou nou ba moun sa valè, pou nou mete valè sou non moun sa. Enben se sa ki fè jodi a, nou chwazi yon atis. Atis sa depi m konnen m fèt m gen lespri m konnen m se ayisyen. Atis sa li menm l ap frape. Jiskaprezan atis la ap frape toujou. Enben zanman m, li pa lòt atis ke Wyclef Jean. E Wyclef Jean li menm, mwen pa rekonèt li ni an pent ni an penti. Sèlman mesaj ke Wyclef ap tire nan mizik li yo, se mesaj ki voye way panse. Mesaj ki voye si w ap tande ou sipoze gon kaye devan w pou w ap detaye mizik la pou konnen kisa mizik yo ye. Enben mwen menm, depi se yon bagay ki fwape, ki gen Ayiti ladan l, w ap met Ayiti an valè, enben mwen menm, m santi m kontan pou m santi m satisfè. Enben se sa ki fè nou menm nan kominote pa nou, ki se Vin Di m, nou toujou chwazi yon atis pou nou remèsye atis la pou travay ke li fè nan kominote a. Se sa k fè mwen menm antanke yon jèn, se sèl ansyen mizik m tande. Se sa k fè m pa ka tande mizik pou m dòmi. Paske pandan m ap tande mizik la fò m eseye detaye mizik la pou m konn sa y vle di. Gon pakèt mizik Wyclef chante. Si n pran san nou pou n detaye mizik sa yo, nan yon segond nou chanje Ayiti wi. Lè yon atis rive yon kote, li pa chante pou li fè tèt li pase sèlman, li chante pou l fè pase tout Ayisyen. Paske depi yon moun valorize Ayiti, se tout Ayisyen ki jwenn valè a. Lè yon atis rive nan nivo sa a, ou sipoze koube w byen ba devan atis sa a pou w met respè devan non l, pou w valorize moun sa a. Se pa lè l mouri pou w chwazi pou w di moun sa kòman li te bon epi fè je chèch, fè makak. Enben se sa ki fè nou menm, nou chwazi atis Wyclef. Lè w nèg ki gen plis pase 25 an, plis pase 30 an karyè ap chante, ki p ap chante san li pa mansyone Ayiti ladan l e k ap fè twou dimond pou chanje yon peyi atravè mizik, k ap bat pou chanje mantalite yon pèp atravè mizik. Ou menm si w pa gen bon sans lè w ap tande mizik, ou pa tande mizik pou w tande. Nou ta sipoze chanje deja. Kèk grenn moun nan pèp la ki konprann kèk mesaj, ki konn sa k rele valè, ki eseye konprann lè yon moun fè yon mizik ki fè yon mesaj pase, gen de mesaj ki pase, mesaj la pa pase ni pou yon ane ni pou dezane. Mesaj la pase pou tout yon jenerasyon. Se sa k fè yon atis ka gen tout defo paske pa gen moun ki pafè. Men sa atis la fè k bon an, fò nou bay li. Fò nou met valè devan non l. Se pa kantite popilarite atis la gen, men se mesaj l ap fè pase a. Kijan w resevwa mesaj la? Kijan mesaj la chanje w? Atis Wyclef, nou mete valè devan non w, nou menm, nou chwazi ba w valè a, nou chwazi di w mèsi pou travay ke w fè nan kominote a, nou pa bezwen tann se lè w mouri pou nou di w mèsi. Men se te nou menm, vin di m kominote. Zanman m rann nou yon sèvis, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou pral met respè devan non l. Se pa lè l mouri, men se pandan l vivan. Amèn.